Bonjou, bonswa, sa va depan de lè moun ap gade ti tèt videyo a. Nou konn sa li ye deja, pa gen ni de ni twa, non pa m se Sasou. Mwen mande nou, chak grenn moun ki abòne avè m, yon gran mèsi. E yon gran bizou a nou chak. E nou pa p regrèt sa. Dakò mes amours? Nou kontinye abòne avè m, pataje epi like. Nou konnen m gen yon lanmou loka, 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 yon lanmou ineksplikab. E sa mwen vin fè jodi a, mwen vin fè yon ti vlog avèk nou. Mwen vin achte yon ti bagay pou pitit mwen. Nou konprann? M vin achte yon bagay pou pitit mwen. Pou mwen, si l ap bagay. E, oh, sa prale pou mari mwen. Sa ka ale pou mari mwen. M pa konnen si l ap renmen pou travay. Yon ti vlog avè nou, yon ti acha m vin fè la avèk prensès mwen, Bondye fè m kado a. Nou konprann? M vin fè yon ti acha. Nou kontinye abòne, pataje, epi like. Like, ban m yon ti like, silvouplè. Yon ti like. Pataje l. Pataje l. M san lè pèdi wi, timoun. Mes amours. M san lè anfouye la. Nou konprann? M vin fè yon ti vlog avèk nou. Konprann? E yes, se sa. Se sa, se sa, se sa. Mwen menm m bliye kote m te pase. Nou konprann mes amours. Ooh! Bagay sa yo, m ap vin retounen pran. Paske m pa t vini pou bagay sa yo. Wi, si m monte m ap tonbe. M p ap monte timoun. E pa vre tande. Jwe m ap jwe avèk nou. M vin fè yon ti vlog. M gentan achte, m gentan pran sa m ap pran an yo wi. Nou konprann mes amours. Kounye la, m ap wè si m ka ale, ale avèk nou. Tande mes amours. Mes amours, nou tande mes amours, mes chéris m yo. Ok, dakò, m pral peye. M pral peye, m gon apèl. M pral peye pou m kapab ale. Dakò? N ape wè nan yon lòt ti tèt videyo. Pa bliye ke m gon lanmou ki vrèman ra, ra, trè ra pou nou. Dakò? M pral peye. M pral peye. Mwa, mwa, mwa. I love you. M renmen nou tout. Dakò, mes amours? Ay!